Bon, m konn tande, m wè sou rezo sosyo, mwen wè lòt kote, eksetera, mwen konn pa, nou pale ak de moun tou. Medam yo toujou di, yo p ap renmen a nèg ki pa gen kòb, fòk nèg la gen kòb. E nou, ki bò n ap travay? E si tout gason di ke yo p ap pran yon fanm ki pa gen kòb? Gen anpil fanm k ap mouri vyèj, fanm ki p ap janm jwenn gason. M konn tande gen medam yo di yo fèt avèk tout richès yo ki se bòbòt yo, ki se bòbòt yo se tout richès yo. Bon, si bòbòt te richès nou medam, pa gon fi k t ap malerèz non. Epi, moun k ap di w yo p ap pran nèg ki pa gen kòb la, se yon tal malerèz ki pa ka ofri nèg la anyen non. Bon, e nou, kisa n ka, ok, nou pa bezwen nèg ki pa gen kòb. E nou, kisa n ka ofri nèg la menm? Ok, kisa n ka ofri nèg la pou l fè kòb? Kòman n ka ede nèg la pou n fè kòb ansanm? 1, nou pa gen anyen nan tèt nou. Nou pa aprann anyen. Nou pa rete lekòl. Nou pa gen metye. Tèt nou kre. Nou pa gen anyen. Epi n kanpe sou yon rezo sosyal, n ap gouye, mete toutouni, epi n kanpe nou di ke, mwen menm m pa bezwen nèg ki pa gen kòb. Ebyen, kòb la li menm nèg la, sa tè l jwenn li? Nèg la pa travay pou lajan an. Fè lajan, se yon sèl jan moun fè lajan, se travay wi. Depi premye kritè ou mete, fòk nèg la gen kòb pou pran l, ou achtab wi. Ou son pwostitiye ou san rann kont. Sèlman ou son pwostitiye, ou son bouzen prive. Men fò dakò ou son pwostitiye. Mwen menm sa m te panse m te ka di, nou p ap pran yon nèg ki pa gen metye, nou p ap pran yon nèg ki p ap travay, nou p ap pran yon nèg ki pa aprann anyen, ki pa t al lekòl, fò nèg la edike, eksetera. Mwen menm tou kòm fanm mwen edike, men kòman m ka ede nèg la, men kòman m ka ede nèg la pou nou met ansanm, pou nou fè kòb ansanm. Men, ou pa konn kot nèg la pase l fè kòb li. Epi w kanpe ou di ou p ap pran nèg ki pa gen kòb. Ok, nèg la gen kòb. Se kòb ou li ye. Ki lè w te redi avè l pou te fè l la la? Nèg la jis achte yon fanm. Nèg la achte yon fanm. Fò dakò, si yo rele w bouzen, yo rele w pwostitiye an fransè, an kreyòl, bon kreyòl la rele w bouzen. Fò dakò, la sèl diferans ki genyen, ou prive, lòt bouzen yo piblik. Lòt bouzen yo di kareman lè w vini fò w bay kòb pou yo tcheke. Men ou menm tou se sa w di tou. Ou pa rann kont si w di sa, ou tèlman pa gen sèvo. Ou pa rann kont pou di ke ou konpare tèt ou avèk yon moun ki sou twotwa. Pa gen diferans. Sèlman moun nan kanpe sou twotwa lannwit, ou menm ou sèlman lè yon nèg vin koze avè w kòm bèl fanm epi w di l fò l gen kòb. Ebyen nèg la achte fanm li, l achte sèks la. Tu vends du sexe, w ap vann sèks. M ap di, kòm mwen di l an kreyòl, an fransè, w ap vann konyen. Fò w dakò sa, se vann w ap vann li. Ou just rete w di, bon, mwen menm si nèg la pa gen lajan, fòk nèg la entèl gen kòb, fòk. Ou te konn kote entèl te fè kòb li? Ou te konn depi kilè entèl ap travay pou l fè kòb li? Entèl ap ba w moso kòb li kouche w kòm bouzen ki fè pyès prive. Osi senp ke sa. Poukisa w pa di, a, entèl gen kòb, eksetera, oubyen entèl gen 10 goud, m pral travay entèl, m ap fè l tounen 50 goud, m ap fè l tounen 100 goud. Men se pran w vin pran sèlman sa k nan tèt ou, entèl gen kòb, ou rantre bay entèl, ou vin fè yon kòb tou. Non, ou vin fè pyès. Fò w dakò ou vin fè pyès. Poukisa nou pa ka redi pou nou travay, medam, pou nou fè kòb nou, pou nou fyè de kòb nou, n ap manje kòb nou? Kòmsi nou fyè, nou fyè ke n ap manje kòb yon gason? Medam, reflechi a sa m di nou an, tande. Nan tèt pa w, ou met tèt ou nan yon pozisyon de pwostitiye, de bouzen prive san w pa rann kont sa. W ap vann, w ap machande tèt ou, w ap machande sèks, alòske ou twò enpòtan. Ou vo plis ke sa pou w ap machande tèt ou pou lajan. M pa di n pou n pran yon nèg ki moun pa chire, yon nèg ki pa t al lekòl, yon nèg ki bagay, eksetera. Wi, lajan an la. Men nou ka goumen pou n fè l ansanm. Lajan an la. Nou ka goumen si m gen 10 goud la pou fè l vin 100 goud, pou fè l vin 20 goud. Men se pa pran pou kase kou m pou pran l kòm gwo vòlò. Fò n kite vòlò. A e vòlè l ye tou wi. Ay, bon vòlè l ye tou. Travay. Travay tèt nou. Aprann metye, ret lekòl, epi fokis. Ok? Nou an 2024, pa bliye sa. Nou an 2024, nou nan katriyèm mwa nan ane a. Èske w janm reyalize nan tèt ou pandan 4 mwa sa a, kisa w fè pandan ane a? Èske, a la fen de lane, ki bilan ou pral fè de tèt pa w? Ou pral fè bilan ke w t avèk entèl, ou te kase kou l, ou pran 10 000 goud, ou t avèk entèl, Ti Jak, ou kase kou l, ou pran 20 000 goud. Anvan ane a fini, lè w ap pran kòb, pran kòb konsa, w ap pase 300 nèg, san w pa rann kont. Ok, medam pridan. Premye bagay la se konesans travay pou tèt pa w. Pa gen so metye, pa minimize travay. On iglou devan w, talè w wè, depi w gen disiplin ou byen jere l, talè w wè ou gen on frizè. Lè w fin gen frizè a, talè w wè ou gen on shop. Bagay la se travay, pèseverans. Fòk gen on kòmansman, ok? Se tèt li ye.